kenbe nou la cheri, anpil strès, anpil presyon, ou konn bagay yo deja. Men nou respekte prensip yo, nou tande konsiy otorite yo, nou fè tout sa yo mande nou fè yo, epi bon n ap swiv, nou pa gen anyen n ka fè non cheri. Ok, bon bagay. E bon, se yon plezi ankò yon fwa pou nou genyen w la sou plato sa, platfòm Mizik Enfo PMI, Radyo Alliance Inter. E jan ke nou toujou di l, wi, show sa 80 pousan se konpa l ye. Men emisyon an rele Platfòm Mizik Enfo, li pa rele Platfòm Konpa Enfo. Sa vle di nenpòt atis, nenpòt tandans ou ye, depi w ap fè yon bagay ki pozitif, ou gen plas ou la. E Marshall, di nou non, kiyès ki Marshall? Ok. Bon. Paran m rele m Sis Bien-Aimé, men vi a talan m, lanati fè m kado yon lòt non ki se Marshall manman game nan. Mwen fèt Gwo Mòn, nan yon famiy kretyèn. Mwen grandi Gonayiv. Mwen fè tout afè m Gonayiv, kidonk mwen se fanm Gonayiv. Ok. Bon, m ap milite nan rap depi 2014. Mwen se yon rapèz. Ok. Bon bagay. Non Marshall la, kote l soti? Bon, non Marshall la, se de, bon mwen, avan tou, se te legliz mwen te ye. Avan mwen antre nan rap, se legliz mwen te ye. Aprè sa, m vin antre nan mond sa. Ok? M te gen yon ti kouzin mwen ke nou te met tèt nou ansanm pou n fè gwoup la avan. Ok. Epi chak moun t ap bay tèt yo non, ok, m rele entèl, m rele entèl, m rele entèl. M di, enben mwen menm, kòm mwen menm m te konn danse salsa, m te gen non Marshall la, m di m ap still kenbe l. M ap antre avèk tout non sa nan mizik. Li di m, ok, pa gen pwoblèm, m ap rele tèt mwen konsa, ou menm ou mèt pran non Marshall la. Se la non Marshall la soti. Ok, sa vle di, se paske ou te konn danse salsa ki koz yo te rele w Marshall la, sa? Wi, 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 wi. Bon, ok, bon bagay. E poukisa se rap Marshall chwazi fè? Bon, m pa pral di se mwen ki chwazi fè rap non. Se rap ki chwazi m, paske jan m rantre nan rap la, se yon bagay ki yon ti jan, kòm se pa yon bagay ki senp. Se rap ki chwazi m. E byen ke n pa gen tan, men m ka ba yon ti rapèl tou piti. Wi, tou piti. M sonje aprè kanaval ki te fèt Gonayiv 2014, men lè sa m pa t ko konn sa k rele kanaval non, paske moun lakay mwen te yon ti jan kwense m. Ok. Epi gen yon gran sè m ki di m, m ap mennen n al wè sa k rele kanaval, se premye fwa m ta pral wè cha tou. M di, enben ok, pa gen pwoblèm, nou prale. Lè m rive, te gen Barikad ki t ap pase, te gen Rockfam ki t ap pase. Mwen menm m te antre nan anbyans lan, paske se vre m te legliz, men m te yon ti jan t ap souke kò m. Epi se pandan m ap feeling n ap pase a, sè m nan di m fòk nou rantre. Paske papa m pa t vle nou sòti pou n rete fè anpil tan deyò, l di fòk nou rantre. M di, o mezanmi, apèn bagay la ap pase, ou gentan di m fòk nou rantre, m fache, men kanmenm m oblije. Paske pi gran pa la avè w pa gen lechwa, m oblije rantre. Lè m rive lakay mwen, kounye a m t ap gade cha T-Vice lan ki t ap pase, epi m ap kriye ògèy, m ap kriye kòmsi m pèdi anbyans lan, m ap kriye, sa pa pote m byen ditou. Epi m ap gade, men granmoun yo konn bagay yo souvan rele asoupi. Ou konn ap dòmi, se tankou w p ap dòmi non, yo rele sa asoupi nan langaj granmoun yo. Epi m wè se nan lakou lakay mwen m ye Gwo Mòn, m wè gon moun ki di, sa w genyen w ap kriye a, sa k pase? Epi mwen m ap esplike l nan dòmi an sa k pase a k fè m ap kriye a. M di paske m al wè kanaval, sista pa vle m rete, li fè m rantre twò rapid. Li di w pa ta renmen konn rap? M di sa k rele rap la? M di m pa konn sa k rele rap la non. M di okontrè w konn se legliz m ye, m pa konn sa k rele rap la. Li di rap, rap, rap kreyòl, ou pa konn sa k rele konsa? M di non m pa konnen non. Malgre m di m pa konnen, moun nan di m ap fè w konn rap. Men alepòk m te konn tande yon sèl mizik, se te Alan Cavé. M te konn tande Alan Cavé anpil, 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 anpil. Epi m vin sote nan dòmi an, leve m leve m tou leve avèk yon tit nan tèt mwen. Se te premye mizik mwen ki se te Bouske Lavi. Se depi lò m tou konn rap, m antre nan studio, m fè tout afè m san pa gen moun ki di m anyen, fè sa la, mete, fè skiz, ekri lirik sa la, an nou fè, non. Mwen menm ki fè tout afè m pou kont mwen depi lè sa. Bon bagay. E kounye a la, Marshall, pale nou de diskografi Marshall, sa vle di mizik, nonb de mizik ke ou genyen. Bon, m gen anpil mizik wi. M gen anpil anpil mizik. Fon ti pale n rapid vit. Bon, ou ka talè, talè. Ou ka gen mizik ki ekri poko soti. M ap pale w mizik ki fè siksè, ke ou chante, ki nan radyo, nan televizyon, ki an wotasyon. Ok. Mwen genyen Mwen se manman game nan. Mwen genyen Bouske Lavi ki se te premye mizik mwen, m vin genyen Enzop ki vini an dezyèm, mwen genyen Mwen se manman game nan ki twazyèm, m genyen Prese Rense, n ap jwenn yo sou tout rezo sosyo yo, sou Marshall manman game nan. Mwen genyen Plis ke Lò ke m fè avèk BIC, mizik sa videyo klipe. Yeah, bèl mizik. Mwen genyen M nan kònè avèk Mechanste. Mechanste, yeah. Mwen patisipe sou plizyè cypher deja. e Senmak, e avèk sa y fè Miss Boss yo. Wi, m wè. Bon, ki 2017, anpil, anpil mizik. E nou konnen m fè ansanm avèk m te renmen w anpil nan, sou Cypher 2017 la, m kwè. Dènye Cypher a. Wi, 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 wi. Yeah. Repran pou mwen, m manke tande sa w di an, wi. Non, m di w m te renmen w sou Cypher 2010, kote w te fè krèk kwòk nan tèt ou, bay Miss Boss la. Yeah, man. Ou konnen, m jan m di w la, m nan rap la, m nan rap la tou. Non, ou fè koze. Lè sa a, nou t al choute kay Tripotay, m t ap gade nou. Non, bon bagay, man. M ta sipoze gen lòt tit ke manman. Bon. Y ap rele w granma. Yeah. Wi. E, wi, ou t ap pale, wi, de mizik ke w genyen. Wi. Aprè sa, mwen genyen kanaval ke m fè avèk, mwen fè 2 kanaval. Avèk youn nan gwo ikon ke nou konnen, Topa Dlèmann. Depi w ap pale de kanaval, ou wè Topa Dlèmann. Menm jan ou wè Kendy, ou wè Black Alex, ou wè Shabba, ou wè ekip lòt, kòman? Bon, m bliye lòt yo. Men ou p ap pa site non Topa Dlèmann kòm youn nan ikon ke tout moun konnen nan kanaval. Mwen fè 2 kanaval avè l. E nou jwenn cha nan tou 2 kanaval yo Gonayiv. Se te yon bèl esperyans, yon bèl pakou. E pa bliye, jan m te di nou an, 2014, sa se youn nan pi gwo eksplwa pou mwen menm, m fè nan karyè m. 2014, m pa t konn sa k rele cha ditou. 2017, m al jwenn yon cha ki se cha pa m, cha Machèl Manman Gèm nan. Bon bagay. Yeah, avèk Topa Dlèmann. Malgre Topa Dlèmann vin sou pakou a, lè Topa Dlèmann gade jan vibe la ye, jan m ap dedouble sou pakou a, Topa Dlèmann di gade nou kite l ale. Manadjè m yo di, al ba l yon ti sipò, al ede atis la. Topa Dlèmann di non, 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 non. Sa fi sa ap fè la, kite l degaje enèji a. Bagay sa m pako wè l. On fanm sou yon tèt cha avèk enèji sa. Mwen menm konpè Filo te la, ou sezi. Yo di Machèl sa w pran, sa k pase, sa k gen yon fanm. M pa viv bagay sa menm menm menm. Ou se premye fanm ki fè travay sa. Ou pa anwe, ou pa gen anyen. Bon, gen yon animatè nan maten ki rele m, li di m, li di, bon, se manadjè m yo rele m, m t ap dòmi. Li di, fè m tande vwa Machèl. Pou sa Machèl fè la, nou pa ka di m vwa Machèl bon. Menm Machèl pa ka pale. M konnen l kokobe nan yon kwen, li p ap ka fè dezyèm jou a. Mesye yo di, oh, oh, si w tande Machèl, pitit, oh. Lè mesye sa tande m, li rele m, li di, oh, m al Jakmèl nan kanaval, tout nèg yo nèt, depi premye jou a, tout moun anwe, epi ou menm ki s on fanm Machèl, epi pou rete ou djanm konsa, sa s on bagay tèt chaje. Monchè, fanm sa n ap gade la, Bon, travay m fè, franchman, e pa tout gason ki ka fè l. Sa se tout moun konn sa. Pakou yon cha, sa pa fasil. Sa trè, trè, trè difisil. Ou fè 2 jou sou yon tèt cha w ap pouse. Paske gen moun ki te di se Topa Dlèmann ki pral ede m. Paske yo konn sa l ka fè nan kanaval deja. Men franchman, menm Topa Dlèmann li sezi. Li rele anmwe pou mwen, li di, non, Machèl, franchman, m pa ka konprann sa k ap fèt la. Jan w wè m di l la, m ta dwe gon lòt tit ke manman. E m kwè si medya yo yo menm ap fè travay, kòmsi t ap fè travay yo, jan w ap fè l la, Marco, nou menm atis, nou ta dwe pi lwen. Yo p ap chèche. Yo plis ap ankadre medyokrite. Yo p ap chèche vre. Paske pou travay mwen. Li pa fasil non pou jwenn yon fanm kòmsi ki gen lirik mwen, ki gen vibe mwen. Tankou lè yon moun ap tande 0 avan 1. Non, ou gen vibe, ou gen vibe. Lè yon moun ap tande 0 avan 1, yon kout plim yon fanm. Non, ban m di w, Machèl, ban m di w, ban m yon ti mosyon. E pa pou san rezon la, se mwen ki tcheke w, ki di ke, yo, en, paske m wè talan an. Ok, m pral di w kote mwen rekonèt ou. Se avèk entèvyou w te fè ak Guy Wewe, sou mizik BIC a, m kwè, bagay sa. Se lè sa m di, oh! Atis la rèd, m al tande mizik ou a Mechanste, lòt mizik ankò, m ap gade nan sa FM, m di, bon, atis la rèd, sa ka bò kote ban m ba l vizibilite, sa, ban m ede l nan fason ke m kapab. Epi jodi a ki fè w la, e pa yon kado m fè w. Ou travay pou sa, e sa k fè w la. Yeah, bon bagay. Jodi a la, ou di ke, bon, men mizik ke w genyen. E sou kisa Machèl Manman Game nan ap travay la? Bon, m ap travay sou anpil, anpil, anpil bagay nan moman. Sa k pase, kounye a w pa ka fokis pou lage yon bagay vre. Vi a bagay kowona sa la, kowona li menm li kraze yit li vle, li fè sa l vle. Kowona se sèl bagay ki ka kraze yit li vle nan moman la, l fè sa l vle, jan m di w la. Men m ap travay sou anpil, anpil bagay, sa vle di aprè kowona, moun yo pral jwenn bagay. Ap gen pou zye, ap gen pou zòrèy. Ok, sa vle di aprè kowona, kisa? On EP, on album, on demo, on text pressing, kisa k ap soti, kisa l ap ye? Bon, ou wè pou album, m gen mizik ki ka fè de twa album. Sa m konnen, paske se chak jou m ekri. Chak jou m ekri. Men m pa ko gen, m pa ka di yon moun ke m pral soti yon album oubyen yon demo. Paske sa yo se pa mwen ki deside yo, se manadjè m. Sèl sa m konnen, m ap travay aprè kowona, ap gen pou zye, ap gen pou zòrèy. Ok, bon bagay. Aprè kowona, ap gen pou zye, ap gen pou zòrèy. Bon, pandan w ap pale, ou t ap pale de sa la, de animatè oubyen pwomotè moun sa yo, bòykotaj. Ki difikilte Marchel rankontre nan biznis sa a, etchimay sa a? Mezanmi, cheri, animatè pa m, m tèlman soufri. Hey, se yon bagay grav, mwen menm Machèl ki la jodi a la. Fè ti pale avè nou. Anpil, anpil, anpil. Paske te gon epòk menm moun lakay mwen, moun lakay mwen te sanse fini avè m. Bagay rap sa, lè w gon timoun ki te legliz, epi yon sèl kou, ou wè l chanje, l tonbe nan yon rap, ou pa konn kot rap soti. Ou wè pitit tonbe nan rap, lè w gade de bò tèt pitit ou kale. E sa m pral di w, louk ap, louk, louk, louk ap fèt, tatou ap fèt. Yeah, sa vle di, yeah, lòt bagay. Wi, gon lè m parèt sou manman m a yon louk nan tèt mwen. Tansyon jete manman m wi. Sa w di m la a? Wi, l ap mande kote bagay sa soti, li pa ka konprann ni sa, paske m gon ti sè m li rive yon lè, li pa kapab ankò men franchman m pa t kont yo, paske yo pa t konn sa l te ye, ou konprann? Yo pa t konn sa l te ye, pitit mwen, moun yo vin met yon bagay nan tèt pitit mwen, fè pwòp pitit mwen imilye m. Mizik sa ou wè m ekri a, se pa kòmsi m just ekri pou ekri non. Sa se vi Machèl. Ok, sa se vi Machèl m dekri nan mizik sa. M sonje gon lè m t ap mennen pitit mwen lekòl, epi li di m konsa, Manman, m p ap pase la. Men lè l di m li p ap pase la, pou mwen menm, se paske l pa vle al lekòl. Epi m ap rale, m ap di, kòman w fè p ap pase a? M ap ba l presyon pou l pase. Li di m p ap pase, paske chak lè w ap pase la, moun yo toujou ap pale w mal, yo toujou ap gade w. O, ki mòd atis la? Sa l fè nan tèt li la? Manman, m wont mache avè w. Fè yon lòt moun mennen m lekòl, lè tèt ou bon, w a mennen m lekòl. Mwen menm lè l fin di m sa, m konprann m pa t fè gwos tèt, m di kèt, gon travay ki pa fèt, m pral travay plis. Pase on lè fòk mwen fè fyète l. Fòk mwen fè fyète tèt pa m nan tou. Fòk moun yo pa kritike m on lè. Pase gen moun ki ta pral kite sa pote yo ale ògèy, joure, non. M di m pral travay, m pral motive plis pou m travay. Bon, pou radyo, bon, nou konn tout bagay deja Ayiti, bagay yo pa vrèman fasil. An menm tan tou, m ap di tout animatè mèsi, tout animatè ki sipòte m, ki toujou woule mizik Machèl Manman Game nan, ki toujou di Machèl kenbe la, anpil mèsi pou nou. E menm sa pou ki pa sipòte m, mèsi, paske gon rezon pou sa. Men m s on moun, m sonje m te gon animatè ki mete m deyò nan radyo l, li pouse do m, li rele m vin pou entèvyou, lè m vini m mande m on dil, M pa vle di l la l mete m deyò. Talè, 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 Machèl. Sa w ap di a enpòtan anpil. Gen yon animatè ki mete, ki pouse do deyò nan yon radyo pou yon entèvyou, li te mande yon dil. Ki animatè sa a epi ki dil? Ale klè, Machèl. Bon, m pa, m pa, cheri, sensèman m p ap, m p ap, m p ap di ki animatè. M p ap di l. Men èske se, se, se anima, talè, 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 talè. Si l sonje li te mete m deyò, l ap, l ap. Talè, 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 talè. Èske se yon animatè de renon oubyen se, se ki Pòtoprens oubyen pou ki kote animatè sa ye? Men si w pa bay non l. Bon, m pa prè pou m reponn kesyon sa. Men sèl sa m konnen animatè pa m depi l ap gade l l ap wè l paske m pa vle al reponn yon kesyon la pou m al fristre yon moun ou konprann paske sa k te gentan pase a li pase nèt men li mande m yon dil lè m rive nan estidyo a mwen pa vle dil la li di m Machèl mwen p ap ba ou entèvyou a e l pouse do m met deyò. Talè, lè w di dil ou vle pale de ki dil, ki dil? Ou ka pa di m non an? Li mande m bagay pou n sèks, li mande m pou n sèks pandan m nan estidyo a. Oh ok ou dil non epi misye pouse dow. Yeah m vire dom paske ou wè jounen jodi an la sim son moun ki pa pran tèt mwen e mesaj sa pou tout jèn fanm kap gadem la kap gade entèvyou a li enpòtan pou yo vi a pa gen presipitasyon ladann tann lèw kwè nan sa wap fè a. Batay pou rive, kenbe san lache, toujou espere yon jou wap rive. Paske e pa 2 moun, e pa 1, 2, 3 moun non, ki toujou ap di m, Machèl, map ba w machin. Machèl, map ba w tèl kòb. Machèl, map fè w vwayaje, map sesi, map sela. Men son fason pou yo vini pou yo itilize m, pou yo pran sa Bondye ban mwen an. Yo pa tap fè anyen vre. Yo pap fè yon mèd vre animatè pa m. Men m son moun ki rete konfyan. M di kò m, m pap vann chè m pou anyen. Whatever sa li a m pap vann chè m. Mwen menm, se tou dènyèman m gon machin. Valè moun ki kritike m pou machin ki di woy gad figi l li a pye, li toujou montre l sou afè. Ou gon bèl machin wi, ou gon bèl machin. M tap gad foto a, bagay move. Yeah, men se paske m te poze m, se konsa tou m te ka gentan gen machin nan. Machin sa te fè m son moun ki san valè nan vil la oubyen whatever kote yo ban mwen nan. M son moun ou pa konn konbyen videyo m ki te ka gentan pran lari. Paske moun nan t ap fin ban m machin nan, li pa t ap ban mwen l. Li pa t ap ban mwen l gratis. Li pa t ap ban mwen l fri konsa. Pa vrèman gen sa ankò. M pa vrèman jwenn sa yo ankò. Men w ap pran yon sponsor avèk staff mwen met tèt yo ansanm, yo ban m yon machin, m gen machin avèk lespri poze. M gen l avèk kè poze. E m son moun tou, m pa janm fè foli pou anyen moun genyen. Mwen m pa t janm nwi non pou m atis achè m dèyè moto. M pa t janm deranje non. Moun nan mèt pale m mal, kite mele m. Moun nan si l pa vle m apiye l ap achte yon machin fè m kado men si w pa ka achte l ou pale m mal m pa pral vòlè m pa pral fè sa k pa sa demen se ve m pa ka mache. tout moun ki kwè nan sa w ap fè a, se goumen pou li menm jan avèk Marco. Se yon moun ki travay, si chak ane la yo k ap onore l Chili kòm best animatè, se yon travay li fè. Se pa piga moun met nan tèt ou se nan djab l ale oubyen se, kòman w te ka di sa, sa. Djab la pa ladan menm. Se kòmsi se moun k ap ba l award sa, se Se figi m achte. Se masisi, se masisi l fè pou sa. Non. Se yon moun ki kwè nan sa l ap fè, epi l travay li, li travay pou li. Ok. E ou konnen nou pa gen twòp tan, e nou prale rapid vit. Sa vle di se grenn animatè sa oubyen se grenn obstak sa w rankontre nan medya a? Pa gen lòt moun ki fè w lòt ti òf, lòt ti avans pou pwomosyon, fò w bay sa, pou yo ba w sa? Gen sèl misye? Oubyen m pa konnen si se yon fi, ka yon fi tou, an m konnen. Ay medam yo rèd anpil nan moman an. Ou pap pa jwenn sa menm non, mwen m toujou jwenn sa wi. M toujou jwenn sa. Bon sitou yo konnen m son moun ki pa gen mennaj. Kòman w fè pa gen, kòman w fè pa gen mennaj monchè? Jan w anfòm bèl fanm tankou w pa gen mennaj man. Ou pa kab fè bagay yo, non ou pa kab fè bagay yo konsa monchè. Ou pa kab fè l konsa. M pa ka renmen, m pako prè pou m renmen, mwen depi wè m renmen la m fou, m damou, m fou, m mouri. Gade, machin ka kraze m nan lari a. Ke w damou, ke w damou, epi ou pa ka nèg la ankò, ou kite l lòt nan ou damou. Damou tout tan w ka damou. M pa jere lanmou an kounya, karyè m ap kraze paske m gon pwoblèm, mwen depi m damou la, yo rele m di m men mari m, men mennaj mwen yon kote la, sa w tande a la m mèt te nan studio, studio elimine. Bon wi, sa enpòtan. Men mwen menm m konnen sa, m konn sa ki priyorite m. M oblije fokis sou karyè m. M wè m poko prè pou m renmen. Ok. M poko ka renmen non. Bon bagay. M poko kapab. E mwen wè ou kolabore ansanm avèk Blondedine Ferdinand. Bon, Blondedine Ferdinand. Fon ti pale m de kolaborasyon sa a. Rapid vit. Bon, m sonje se te, bon m pa ka, ki ane sa a? Èske m bon? M pa, ant 2000, 2018 konsa, fen 2018, yon bagay konsa oubyen m pa raple m. JB te gen yon konferans ke l t ap vin bay Gonayiv. E ou konnen m te apèn sot sou mizik avèk Blondedy. M te antre avèk Blondy. Men se te staff mwen an ki t ap fè aranjman yo. Ou konnen se yon ekip animatè ki antoure m. Se yo ki t ap fè aranjman pou J-Beatz. Mwen menm, mwen te ale tou nan konferans lan. Paske m te konn toujou pale avèk J-Beatz. Epi lè m rive, J-Beatz t ap pale, li di, atis sa a, l ap pale avèk animatè yo, li di, atis sa a se yon atis ki gen anpil talan wi. M ap panse pou atis la wi, nou gon bagay pou n fè kanmenm wi, paske atis sa gen talan, m kanpe dèyè atis la. Epi se moman Blondy t ap mande kiyès mwen ye, nou te sou menm tab. Mwen t ap di l men kiyès mwen ye, epi J-Beatz t ap fè l viv kèk bagay ke m fè deja. Li wè yo, li di, waw, ou vrèman gen talan sè m, m kontan sa, bon bagay. Epi J-Beatz di, bon, trè byento m gon bagay pou m soti avè l. Li di, wi, fò m ladann. Bagay sa fò m ladann tou, paske ou konnen ou pa ka retire m J-Beatz, demwazèl la gen talan, fò m ladann tou. Epi m di, ok, pa gen pwoblèm, n ap fè yon bagay. Epi manadjè m yo te la, yo pale ansanm avèk yo. Moun yo vin ale. Telefòn mwen, telefòn mwen te vin pèdi, paske se sou telefòn ki pèdi a m te gen nimewo Blondy, nou te vin dekonekte. Epi mwen te antre an kontak avèk Ralph Douce, m te repran nimewo l ankò, epi m di, bon, men ki pwojè m gen, Blonde, kòm ou te di n ap fè yon bagay, men ki pwojè m gen, sa w panse de li? M di, mwen menm m s on moun ki toujou ap pale pou fanm, paske mwen m renmen fanm. Mwen m renmen wè lè fanm parèy mwen byen. M wè gen fanm, lè yo wè fanm parèy yo yon kote yo gen pwoblèm, paske moun nan pi wo, non mwen menm mwen pa konsa. M toujou ap pale pou fanm. Epi m di, bon, sa w panse si nou met tèt nou ansanm pou n fè yon bagay pou medam yo, pou n reprezante fanm? Li di m, wi, bon, se yon trè bèl ide. An nou frape, se vre mizik la te yon ti jan, m te fè l yon ti jan, li te gen yon ti rabòday ladan l tou piti, li di m, oke, an nou chanje sa. M di, oke, pa gen pwoblèm. Li di m l ap antre Ayiti pou nou fè mizik lan, epi l vin rantre vre, nou monte kay yon maestro, nou fè mizik lan. Men se te yon bèl kolaborasyon jan tout moun ka wè l. Wi, bon bagay. Paske son moun w ap tande mizik sa, sitou nou pale pou medam yo. Ayiti, se kote yo maltrete nou menm fanm anpil, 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 anpil. Fanm, gen kote w rive, se tankou wè fanm pa gen pyès valè. Imajine w lè w pase nan yon baz epi w wè nèg la ap di w, sa. Non, enben, non, talè, fanm nan pa gen valè, se fanm nan k fè l pa gen valè. Tout fanm pa ka pa gen valè, kwè m si w vle. Bon, lè w di fanm, ou enkli tout moun ladan, men hey, se paske gen anpil nan medam yo ki lage kò aladriv, jan w t ap di l la, pou de gouden, pou yon moto, pou yon machin, pou yon grèf, epi w lage kò l, se nòmal pou yo kritike w, ou fin bay sa, sa tcheke w, yo fè woulman avè w nan baz. Men gon jan kenbe tèt nou. Ou mèt tande nèg la, cheri, ban m di w, ou mèt tande nèg la vakabon, talè, talè. Ou mèt tande nèg la vakabon kou l vakabon. Gon jan fanm nan kenbe tèt li, l gon respè pou li. Kit mennaj, madanm, gon jan w ap viv avèk mennaj ou, ki se fi ou, bon jan li a, moun nan trete tèt li, w ap gon respè pou li. Men si moun nan lage kò l aladriv, e li abòdab a tout moun, nenpòt ti òf yo fè l, li lage kò l, pa gen respè. Yo pral ba w. Sa vle di se ou menm ki pou jere tèt ou. Jan w di l la Marco, mwen menm, m toujou di sa, Se yon moun ap swiv mwen, m pa gen pyès gason k ka derespekte m. E m p ap travay pou sa tou. M p ap travay pou sa. M se yon moun ki kwè nan tèt mwen, m ap travay, m pran imilyasyon, m pran desepsyon, m gon staff ki wè m ap soufri, yo pran m pou yo fè m sa m ye jodi a. Byenke kote m vle rive a, m poko yon ka pou m rive ladan l, m apèn kòmanse. M pa gen pyès gason k ka vin derespekte m paske lè m bezwen cheve pou 500 dola m met nan tèt mwen, se staff mwen k konnen l. Lè m bezwen cheve pou 1000 dola, e staff mwen k konnen l. Menm fanmi m, staff mwen pa prèske ban m dwa pou m mande yo yon bagay. Yo konble m de tout bagay. A fèb mwayen yo genyen, yo fè tout bagay. Se pa paske m pa, m jwenn anpil dyaspora toujou di m, machèl y ap dis, machèl y ap dat, men m konnen yo pral derespekte m aprè. M pran tèt mwen. Mwen m toujou di medam yo olye pou gen bagay lèd, gen bagay sal w al fè pou fè videyo pran lari, pou moun derespekte w, mieux vaut reziye w, ou mande yon moun 100 goud w al vann yon sachè dlo nan vil, w al vann yon sachè dlo anba lavil. Sa pa dezonè non, kite mele yon moun wè l di woy gade l se dlo l ap vann e men nan aprè m di l w ap monte w kontan ou pa ka fè l. Machèl, menm si n pa gen tan, sa w ap pale a tèlman enpòtan, ban m di w, se paske nou tèlman kwense nou menm Ayisyen, gen bagay nou p ap fè ann Ayiti, men nou fè l nan peyi blan, men pandan w fè l nan, bon, sa ka rive, jan w fè l nan peyi blan, li ba w plis apò pou w ede tèt ou. Ou p ap lave veso lakay ou, men w lave l nan peyi blan, ou p ap bale lakay ou, ou bale l nan peyi blan. Sa vle di, dèfwa fò n retire, tankou, entè, Machèl pral wè m, m te fè filo, m te fè inivèsite, m pa ka fè tèl. Non, se travay li ye. Si se sa w ka fè pou w antre lajan nan pòch ou, ke w fè l, ke w al mande moun oubyen al fè moun betiz avè w. Mwen menm ki atis la m fè biznis, m fè biznis. Se nòmal. M fè biznis paske, ok, pandan moman kowona la, kote pa gen pwogram, pa gen anyen non. Menm lè w ta gen yon ti kòb labank, si chak jou di w pral pran ladann, l ap fini, ou oblije fè biznis. Men yonn nan pwoblèm mwen menm m genyen, se paske, ou wè, palmantè yo te soti yon lwa, yo di fanm dwe reprezante a 30 pousan nan tout enstitisyon. Li pa respekte. Non plis li pa respekte e nou menm ankò nou di nou gon sosyete ki ekilibre. Men nou, lè yon bagay ekilibre, m panse se lè yon bagay egal, se jan m di l la wi, se jan m di l 50 50 lan wi. Paske gen anpil gason ki voye pye, nou p ap janm ka 50 50. Bon nou menm nou di nou gon sosyete ki ekilibre epi nou pa ka 50 50. Mwen menm m pa wè kisa yon fanm, kisa yon gason fè yon fanm pa ka fè l. Bon, anyway. E, bon, mwen m p ap antre, sa a se yon lòt deba li ye, ou konnen, lè a fini la, Machèl, men m gen de lòt kesyon m vle poze w. Aprè kolaborasyon ansanm avèk Blondine, anpil lòt atis ankò ke ou fè. Ki atis la ou anvi fè yon kolabo avè l ou poko fè l? Kit nan konpa, nan rap, nan nenpòt tandans lan. Bon! Monchè, animatè pa m, m gen anpil atis wi. Ban m yo rapid. M anvi, m gen anpil atis m anvi fè mizik avè yo. Ok, tankou lè w pran, lè w pran J-Beat, se yon atis ke m renmen anpil. M t ap, m ap anvi fè yon mizik avè l. Lè w pran Alan Cavé, se yon atis ke m renmen anpil, anpil, anpil. M ap anvi fè yon mizik avè l. Ti Joe Zeny, se atis ke m renmen anpil. M genyen Fantom, Wendy, se atis ke m renmen anpil. Ki fè se Fantom avèk Wendy, Big Jim, se moun sa yo m renmen paske se moun ki fè rap di. Wi. Se moun kòmsi lè y ap rap ki rantre nan sans mwen. Moun sa yo m renmen yo. Fòk mwen di nou pou Fantom nan, m konnen bon, to ou ta, mwen m a papa rap la ap frape yon bagay kanmenm. To ou ta. Wi, manman avèk papa. Manman a papa gen pou n fè yon bagay kanmenm, to ou ta. Men ke nou rete nan stil rap la, paske lè w di manman a papa, gen lòt konotasyon, lòt bagay dèyè. E ou konn Fantom nan se yon ji-, e ou konn Fantom nan rap la nou rete animatè. E m ap di sa, Fantom nan se yon jilèt, Fantom nan rapè se youn nan nèg ki pase plis fanm epi plis gwo fanm tou. Lè m di gwo fanm, pa tankou nan saz non, tankou fanm ou pa ta panse. Fantom nan move anpil, e mwen k di w. Fantom nan move vre, konsa tou m renmen Big Jim wi. M renmen Big Jim anpil, se youn nan rapè m renmen anpil anpil. Fantom a Big Jim, de bagay move. Wè si Big Jim t ap pwodui osi e menm jan avèk Fantom, se t ap nan, yo t ap pale de misye menm jan a Fantom. Paske misye gon, misye gon punchline anraje. Punchline Big Jim, m pral di l. Tankou gen moun ki pa konn sa m ap di a la. Wè, wè sa yo rele punchline, wè Big Jim PIC, a yon nèg ka bat nèg yo nan bagay sa. Non. Ah, ok. Yo pral sezi paske Marco nan konpa l ap pale de rap, nou t ap ri m. M konn rap la pi byen ke konpa, nou t ap ri m. M pral di w yon bagay, m konn ap tande, m konn ap tande yon bout rap Big Jim la, se tankou se gwo kout wòch, gwo kout pwen m ap pran wi. Ah, bon m di w. Se tankou se yon moun, si m te konn fimen, m te konn bwè, m t ap di kèt men Big Boss la genyen depase m. Al tande ki mele m Big Jim, w ap konprann. Non, sa fò met respè devan mesye sa yo, Fantom. Punchline misye, misye rèd anpil. Fantom ka bat, wè, Fantom ka bat misye nan speed. Men tankou punchline, non. Nan lirik, yeah, lirik misye, punchline misye rèd anpil. Pa pwoche, pa pwoche. Yeah. Sa vle di se atis sa yo ou ta renmen feat oubyen kolabore ansanm avèk yo. Wi, wi, Wendy, Fantom, Big Jim, J-Beat, Alan Cavé, Ti Joe Zeny. Ok. E Marshall, Bon, pou atis ke m wè w ye a. Gon bagay mwen bliye di wi, Marco. Yeah, ajoute l non. M ap travay pou sa paske sa se mwen k ap pral premye fè l. Sa l ye la a? M ap siyen dèyè l, cheri. Wè etchenmay sa a, depi kowona fini, jou yo kite m pran l, lafimen ap leve blanch. Sa w di m la a? Blanch. Gade, lafimen ap leve blanch. Paske wè rèv pa m nan, mwen menm fòk m fè l. Fò m fè yon mizik avèk Cardi B. Ok, ok. Bon. M pa konn si m se premye a, non, m pa konn si m se premye ayisyèn ki pral fè l nan medam yo. Men sèl sa m konnen rèv sa a, l ap reyalize kanmenm. Ok. Bon, depi w espere sa, depi w travay pou sa, l ap fèt, men pa gen anyen ki enposib. M ap travay pou sa. Bon bagay. Bon, de atis m wè w ye a, fanm ki di, bout rap, bay, anpil lirik, kalanbou anraje. Èske ou nan, èske gon moun ou nan bif avè l, tankou w ap choute sou li? Non. Non, non. Mwen menm m nan bif avèk tèt mwen. Ok. Paske m toujou ap goumen avèk tèt mwen, m vle kòmsi de jou an jou pou m gon bagay ki diferan. On bagay ki soti nan mwen ke m pa t panse. A tèt mwen m nan bif. M pa nan bif avèk pyès moun. Ban m, ban m. M pa suspèk pyès moun, m pa kopye sou pyès moun, m pa nan bif avèk pyès moun, m nan bif avèk tèt mwen. Pa gen pwoblèm. Apre ou menm, ban m 3 lòt medam ki nan game nan ke ou renmen. Ou di medam sa yo ap byen travay. Bon. Ban m pran, m ap pran Princess Eud. Ban m di, nan moman la, fòk tout moun respekte sa. Rutshelle se yon moun k ap travay anpil e ki travay. M ap pran Emeline Michel. Paske moun sa yo ou pa ka pa site non yo. M t ap pran Emeline Michel, Princess Eud, Rutshelle. Paske prèske aprè Princess Eud, medam yo pa vrèman regle anyen ankò non nan rap kreyòl. Ok. M wè w pa pale m de Burning, de DS, de UX, ou pa pale m de Tracy, Tracy McJuggle, ou pa pale m de Kimberly, sa k pase? Medam sa, de Donna. Medam sa yo, se flè y ap voye? Non, sa k pase? Medam sa yo gen talan, sèt. Wi, yo gen talan. Men, w ap plis wè medam sa yo, se, m se queen nan, m se sesi, pa gen pyès leson, pa gen anyen non, yo di nan sa yo di a. Dayè, pa prèske gen youn nan yo wè gon bon videyo, jan w te ka wè l la. Kòmsi se toujou freestyle, moun nan parèt la, li lage de bagay. Se sa k fè m di w sa, wi. Si animatè yo t ap fè travay yo, yo t ap chèche tout bon vre. Mwen menm, s on moun pa t dwe la ankò. M pa gon fanm non ki gen nivo, gade, nivo mizik m ap ekri, m pa gon fanm non ki genyen l. Lè w pran yon fanm ki fè 2 kanaval, e m soti sou cha pandan 2 fwa, m gen 0 avan 1, m gen granmoun 12 an, m gen plis ke lò. Sa se bagay diferan nèt wi. Se sa k fè mwen menm m rele tèt mwen manman game nan. Lè m rele tèt mwen manman game nan, se pa paske m di m te la avan tout lòt ki te la yo non. Se inovasyon ke m pote nan game nan, chanjman lirik mwen yo. Vibe mwen yo, skills mwen yo. Wi. Ou konprann? Se sa ki fè m rele tèt mwen Machel manman game nan. Wi medam sa yo men gen talan men. Ok bon, m pral di yon bagay. On moun al gade yo la, ki leson ou pral tire? Y ap sèlman di wi yo gen talan, y ap di m se queen, m se this, m se that, men anyen. Anyen ankò non. Ok, ok, ok. Machel, ki kote ou wè tèt ou dan 10 ans? Oh, nan 10 ans ankò m kraze mond lan. Sa w di m la? Kraze mond lan nèt. Kraze. Nan 10 ans ankò, m ap travay, m s on moun ki pa neglije travay, m ap frape rèd e m gen lirik, gen bagay. Non, ou gen bagay, ou gen bagay, ou gen bagay. Se chak jou nèt m ekri, m gon staff ki solid, ekip Dream Team sa a tèlman solid. Mesye yo prè pou nou fè travay la ansanm nan 10 ans ankò monchè. On bagay tèt chaje. Fòk y ap pale de mwen tout kote. Menm jan w wè y ap pale de Cardi B, y ap pale de Nicki. Wè m byen di w menm, bon menm, wè m pa menm di w kòmsi menm jan y ap pale de Rutshelle, y ap pale de yon ekip lòt atis non. Ou konprann sa m di w la? Yeah, ou moute nivo a. M ap pale w de lòt atis nèt, sa vle di nan 10 an ankò, monchè, ap gen bagay. Si Bondye ban m lavi, sa fòk m di l. Ok. Bon, m dakò avè w, se nòmal ou gen talan ou kwè nan tèt ou, fò w panse, fò w vize wo. Marchelle, ki kote moun yo ka rete konekte oubyen yo ka jwenn Marchelle sou rezo yo? Moun yo ap jwenn mwen sou Instagram, Machelle Manman Game nan, Facebook, Marchelle Manman Game nan, YouTube, Machelle Manman Game nan. An gwo, sou tout rezo sosyo, se Machelle Manman Game nan. Swiv Machelle, nou p ap regrèt. Ok, se te yon plezi wi Machelle. Si w ap ajoute yon bagay, kisa l ap ye? Bon, Marco, mil mèsi paske ou se youn nan animatè ki toujou ap pale de Machelle Manman Game nan. Sa fè m plezi. Lè w yon gran tankou Marco toujou ap ban m benediksyon sa, mwen menm sa fè m plezi. Depi w merite l, m ap ba w l. E konsa m ye. Mil mèsi ankò, frè m. M pa fè kado. M ap salye tout ekip mwen an k ap gade m la, ki se Dream Team. M ap salye fanmi mwen. Mèsi avèk Ez Makeup, si w wè m bèl konsa, se gras a Ez Makeup. Mil mèsi. Talè a la, li tèlman sot fè foto pou mwen, se tankou se yon seyans photoshoot m te vin fè. Mèsi sè m. W ap fè piblisite nan show m nan a vre? Pa gen pwoblèm, degaj w. Madam sa e li ki toujou fè makeup pou mwen, m pa ka al yon kote pou m pa pale de li. Ou wè jan m bèl tifi. Non, ou klere tankou nikèl. Ah, se Ez Makeup ki voye m klere konsa. M salye pitit fi m nan. Mèsi tout, m ap di mèsi avèk tout moun k ap gade m la. Se t on plezi Marco, one love. Bon bagay monchè, e sa fè n plezi pou n te gen w nan emisyon sa a, e platfòm Mizik Enfo. Epi n ap.